Bondye mèsi pou chans li ban nou. Dezyèm dimanch nou avè w, pou nou kapab preche pawòl li. Pa bliye nou gon tèm ke n ap pale sou li, ke nou jwenn nan Ezayi, Ezayi chapitre 43, e mwen chwazi de vèsè. Ezayi chapitre 43, m panse se de vèsè nou konnen, frè Philippe kapab mete l pou nou. E nou konnen vèsè a deja, m panse nou kòmanse abitye avè l. Ebyen, bon m ban nou yon teknik. Lè legliz la gen yon tèm l ap preche pandan ane a, ou menm, vèsè sa a, ou menm ki pa abitye li Labib, bat pou wè si w ka kenbe grenn vèsè sa a, omwen pandan ane a, w aprann youn. Oke? Omwen w aprann youn pandan ane a, paske chak fwa w vin la a, menm si yon predikatè konsidere yon lòt vèsè, men vèsè de baz la, se vèsè a. Li di, Voici, je vais faire une chose nouvelle. Nou la donk sa? Ok. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Gen tradiksyon ki bay dans des endroits arides. Sa vle di kote pa t dwe genyen dlo, li menm li mete dlo nan espas la pou l kapab e soulaje nou, nou menm ki swaf. Mentnan, pa bliye tèm nan nou genyen pandan tout ane a, se yon nouvo depa. Un nouveau départ. Tèm sa a nou genyen pou tout ane a e predikasyon yo ap panche sou li, sof kèlke fwa, si Bondye ta pèmèt sa. Nou te di, premye fwa m te abòde tèm sa a, gon bagay m te di, m ap fè yon ti rapèl tou piti pou w kapab wè kote m prale, paske se yon anchènman ke mesaj yo sipoze ye. Mentnan, nou te di ke nouvo depa la, nan lavi di kwayan, le nouveau départ, li dwe yon desizyon pèsonèl. Menm si se pastè a k vin a tèm nan, menm si se frè Philippe k ap pale de yo, menm si se frè Ketel k ap pale, se pastè Bob k ap pale, men desizyon k ap pran pou sa k ap fèt nan vi w la, pou nouvo depa la kòmanse a, li dwe yon desizyon pèsonèl. Sa vle di, se ou menm ki pou santi bagay sa a m about avè l. Li twòp pou mwen e l dire twò lontan. Epi w deside, ou di, oke, pouvi ke l la twò lontan, li konstitye yon defi pou mwen e l fè m soufri anpil, mwen deside chanje sa. E m deside rekòmanse a zewo pou ke lavi m gon lòt allure, lavi m gon lòt sans, lavi m gon lòt gou, lavi m gon lòt dimansyon nan Bondye. Se sa k fè nou di w ke desizyon pou nouvo depa la, li pèsonèl, se sa n te di. E nou te eksplike w ke gen 5 kondisyon nou te bay pou ke lavi tout moun k ap konn yon nouvo depa, 5 kondisyon sa yo, yo sipoze respekte nan lavi nou. Se 5 kondisyon pou derape avèk yon nouvo depa. M panse legliz la sonje yo, pa vre? Menm si se pandan yon mwa, nou pa sonje anyen menm? Ok, gen 5 kondisyon pou nouvo depa la. Premyè kondisyon an, nou di, fò moun nan pran konsyans de tèt li. Sa se premye eleman. Premye kondisyon an se fòk moun nan pran konsyans de tèt li, Neyemi chapitre 2, vèsè 18 jisko vèsè 20, nou sonje nou te li vèsè sa yo. E nou te di ke lè moun nan fin pran konsyans de tèt li, epi li pral kot Bondye, l ap kriye a Letènèl. L ap di, Seyè, mwen rann mwen kont jan bagay la ye a, m dakò ke m pa bon, m dakò sa k ap pase a pa bon, epi l al kot Bondye pou sa k ap pase a, pou Bondye kapab entèveni. Nou di moun nan pran konsyans, premye eleman. Dezyèm eleman, l ap kriye a Letènèl pou Bondye ede l. Dezyèm eleman. Twazyèm eleman, lè l fin kriye a Letènèl, fò l tann sinyal Bondye. E gen yon egzanp ke nou te pou nou te eksplike sa, nou di ke Izrayèl, nou sonje, Izrayèl travay pandan tout ane a. Epi lè rekòt la, Madyanit yo vini, yo rekòlte. E gen yon jou, Labib di sou setyèm ane a, Izrayèl kriye a Letènèl. Lòske Izrayèl fin kriye a Letènèl, li pa, li kriye a Letènèl tou senpleman. Epi, men sa Bondye fè, Bondye sisite yon pwofèt, epi pwofèt la vin pale, li di, Izrayèl, pouvi ke w kriye ban mwen, pouvi ke ou tounen fas ou vè mwen menm, enben, ènmi an p ap manje fwi travay ou ankò. Mentnan, sa n te di ki enpòtan, se ke lè w fin resevwa sinyal la, nou te pale tou de la reseptivite espirityèl, ki te yon eleman ki ekstrèmeman enpòtan pou nouvo depa. Paske chak moun lavi l ap pran yon lòt touni, Bondye pale avè l, men fò l gen yon kapasite pou l sezi sa Bondye di a. Pou l kenbe sa Bondye di a e pou l aji an fonksyon de sa Bondye di a. Mentnan, nou te di ke pèp la fin tande pwofèt la k pale, tout moun rantre lakay yo. Malgre mesaj Bondye voye a, se di l di yo, ane sa a, n ap manje fwi travay nou. Malgre sa, tout moun antre lakay yo kòmsi de ryen netè. Men gen yon moun ki te resevwa mesaj la, kisa l fè avè l? Li tou pase nan raje a. Nou sonje sa, wi? Li pase nan raje a, l al bat ble pa l la, li menm li te travay la. E lanj de Letènèl pouswiv li nan raje a. Epi l di l, Salut, vaillant héros. E mesye sa k resevwa felisitasyon sa a, m ta ka di salitasyon sa a, se Jedeyon. Nou sonje sa, Jedeyon nan Jij chapitre 6, Jij chapitre 7. Li resevwa salitasyon an. Nou te di ke sinyal la Jedeyon nèk fin resevwa l, li di, bon, sèt fwa si ane a, pouvi ke Bondye pale, sa Bondye di a, mwen kenbe l. E katriyèm eleman nou te di, pou nouvo depa la, fòk ou aksepte fè sakrifis ke sa mande. Paske lè Bondye fin pale, men gen sakrifis. Paske tout sa Bondye di, byenneme, lè w vle aplike l, w ap santi l kòmkwa se yon gwo defi pou leve. E konsa l toujou ye lè Bondye pale. Ou malad, dèfwa Bondye konn di maladi pa w la. Wi, ou pral nan doktè, w ap pran medikaman yo. Men m vle yon 2 jou priyè nan men w san manje, san bwè. Epi m ap geri w. Mentenan, medikaman w ap pran yo, fò w pran yo pou manje. Men yo mande w pou w jene. Sa vle di sa se yon sakrifis ke w sipoze fè. Se konsa Bondye aji jeneralman. M ka pran yon dezyèm egzanp. Bondye di Izrayèl, pa gen pwoblèm. Devan lamè wouj, mwen yon grenn bagay m ap mande w, avanse. Avanse al ki kote? Se lanmè k devan yon pèp. Gen timoun nan mitan yo, gen bèt. Kòman y ap fè? Yo konn travèse lanmè a pye? Non. Men Bondye di avanse. Sa yo fè? Yo avanse. E lè yo avanse, sa Bondye ap fè a, li fè l. E tout moun lavi yo ap pran yon direksyon, Bondye toujou mande yo sa, pou yo aksepte fè sakrifis. E tèks ke n te konsidere se Jij chapitre 6, vèsè 25 a 32. Bondye pral transfòme lavi Jedeyon. Men pouvi ke Jedeyon pral yon lòt Jedeyon, gon sakrifis Bondye te mande Jedeyon pou l fè. Li di Jedeyon, lakay papa w se yon espas kote moun vin adore Baal. Ou gon grenn bagay w ap fè pou mwen, si w vle m ale lwen avè w vre. Si w vle m kòmanse avè w pou yon lòt dimansyon, nan yon lòt dimansyon, pou yon nouvo depa, gon bagay w ap fè pou mwen. Al lakay papa w. Jij chapitre 6, lè w gon ti tan gade l. Al lakay papa w. Gade otèl ki gen lakay papa w, kote tout moun ap pede vin adore chak jou la, vin fè sakrifis la, boule l. Byeneme, se lye dadorasyon tout vil la nèt. Se la tout moun, lè yo gen pwoblèm, yo vin lage yo devan Baal, paske Baal ap tande yo. Epi Bondye mande Jedeyon, si w vle m gon nouvo depa avè w, w ap boule espas la. Jedeyon leve nan yon sware, li met dife ladan l. Epi nan demen maten, pèp la rale katchapika yo, rale manchèt, rale baton, yo di, ban nou Jedeyon pou n koupe tèt li. Paske n ap tiye misye pou sa l fè a, paske l atake Dye nou. Papa Jedeyon kanpe, l di, non. Si nou konn vin priye yon moun, se paske l konnen li siperyè avè nou. Jedeyon atake l, kite l defann tèt li. E pouvi ke papa a di sa, tout moun ap tann. Baal atake Jedeyon bon maten, yon lamò sibit. Epi lè yo gade, yo wè, Jedeyon pa janm gen anyen. Dan le chapit 7, premye vèsè a, li pale, li pa pale de Jedeyon, li pale de Jeribaal. Jeribaal vle di kisa? Nèg ki mete do Baal atè a. Non Jedeyon chanje an Jeribaal, sa vle di yon nèg ki defye Baal. Yon nèg ki bay Baal defi, li pa ka leve. E depi lò, Izrayèl konn Jedeyon kòm yon lidè. Tout moun mache avè l, e se sa k fè. Lè Jedeyon kanpe, li lanse yon mesaj, li di, tout moun ki vle met avè m pou konbat Madyanit yo, vin avè m. Labib di 32 000 moun nan peyi a. Kiyès Jedeyon ye pou l rale tout moun sa yo? Kiyès Jedeyon? Men gon sakrifis Bondye mande l, li dakò. E pouvi ke l dakò fè l, Bondye antre andan misye, mete la nan li yon lidèchip ekstraòdinè. Ti Jedeyon kanpe, l lanse yon mesaj, 32 000 boul di Jedeyon, nou avè w. E pou batay la, nou prè. Sa vle di gen sakrifis nouvo depa la mande. Byeneme, w ap bezwen pran de desizyon enpopilè. Desizyon w ap pran an, se pa tout moun k ap dakò avè l, e 95 pousan moun ap di w non. E poutan, si se Bondye k di l, w ap oblije fè l paske se sa l mande. E senkyèm kondisyon nou te bay pou nouvo depa la, si w sonje, se le depouillement. Jenèz chapitre 35, vèsè 2 a 4. Bondye di avèk Jakòb, se pa Betèl, se pa kote w ye a m ap tann ou. Espas kote w ye a, se pa li m bezwen. M ap tann ou a Betèl, se la m gen randevou avè w. E nan demen maten, Jakòb kanpe l devan tout moun yo, madanm li, etsetera, madanm li yo, epi li di tout moun ki vle ale a Betèl avè m. Paske Jakòb te a Sichèm nan moman an. Li di tout moun ki vle ale a Betèl avè m, n ap mete de kote tous les dieux étrangers. E madanm Jakòb, yonn nan madanm li yo, Rachèl, Li te vòlè yon fo dye papa l, yon terafen. Li vòlè l, lè l ap kite kay papa a, li pran l kòm pwoteksyon nan wout la. Menm Jakòb pa t konn sa. Men pouvi ke Jakòb pral rantre a Betèl e lavi misye pral pran yon lòt dimansyon, ebyen sa k pase? Se lè sa a Jakòb ap rann li kont ke Rachèl te vòlè yon fo dye papa l. E li te la avè l pandan tout tan sa a, Jakòb pa t janm konnen. Sa vle di, byeneme, lè nouvo depa la ap fèt, se senk kondisyon sa ke nou te bay pou nouvo depa la. Ou wè, se tout moun, si Doxa dakò nouvo depa la, l ap bezwen kondisyon sa yo. E egzanp sa yo ke nou pran, kondisyon sa yo ke nou ba ou la, w ap wè, lè w li vèsè yo, w ap wè tout moun nèt, lavi yo pran yon lòt dimansyon, Bondye pase la avè yo. E la li pase avèk yo. Li depouye yo, li mande yo sakrifis, li mande yo pou yo tann sinyal li pou yo aji, li mande yo pou yo kriye ba li, e li mande yo pou yo kapab pran konsyans de pwòp tèt pa yo. Paske pa bliye m di w, te gen yon mesye yo rele Charles Finney. Finney se yon predikatè ameriken. Misye rann li kont li vin legliz, li toujou tande mesaj, jan w ap tande mesaj la, adorasyon, jan w wè l ap pase anndan legliz la la a. Epi misye rann li kont ke lè l chita l ap li Labib tout bon vre. Misye di, sa m tande legliz la, predikatè ap di yo, nivo adorasyon moun k ap mennen sèvis yo ap bay legliz la, sa pa nan nivo Bondye m li nan Bib la. Ou konn sa l fè? Misye fèmen yon kote. Li di, Seyè, m ap rantre nan yon peryòd de jèn avè w. M vle Jezi k nan Bib la. E li di, tout tan m pa jwenn li, m p ap kite espas la. Misye fèmen yon kote. Se youn nan predikatè ameriken ki eklate revèy isit Ozetazini. Pou ki rezon? Misye te bouke avèk jan bagay yo ap fèt la. Epi l di, tande, mwen vle Jezi k andan Bib sa a m ap li a. Byeneme, desizyon pou moun gon lòt allure nan vi yo, se de desizyon pèsonèl e ki vini avèk yon, kòmsi w about pa rapò a sa w ap viv la. Tout tan w konfòtab nan yon sitiyasyon done, ou p ap janm deside kite l. Men lè w rann ou kont ke maladi sa a, medikaman sa a, m prèske, kòmsi sistèm mwen gentan abitye avè l, kòmsi m pa ka fonksyone san li. Epi w rann ou kont ke l se yon anmèdeman. Epi w al kot Bondye, w di, Seyè, m konnen w se doktè. M p ap dezobeyi doktè yo, doktè yo ki ban m preskripsyon sa a. Men ou, ou pi fò ke doktè yo. Lè Bondye gade l wè w about ak sitiyasyon an, gon yon bagay kanmenm l ap fè. E byeneme, poko gon yon moun menm k al kot Bondye pou sitiyasyon done, epi l kwaze ak Jezi tout bon vre nan sa l t ap di a, pou lavi l pa chanje. Tande m, byeneme, nan yon fason ou yon lòt, donk m pral pli klè avè w. Poko gon yon moun ki rankontre Jezi pou lavi l pa konn yon lòt ali. Se pa nan sans konvèsyon m ap pale. Ou gen dwa priye la epi Bondye ba w yon vizyon de li menm. Lavi w pa gen dwa menm jan ankò. Sa se klè, byeneme. Pòl te yon malfèktè, brigan, bandi, meurtrier. Epi sur la route de Damas, misye resevwa yon revelasyon de Kris. Depi lò, gade pou wè, mesye sa devenu le prédicateur le plus important dans le christianisme. Sa vle di, nouvo depa yo, byeneme, anpil fwa yo vini apati de yon evènman. Anpil nan nou ki chita la k ap tande m, gen des événements ki te dwe deklanche le surnaturel dans votre vie. Li pase, ou gaspiye l. Gon bagay pandan w ap viv ki rive w nan lavi, li rive menm pou gon bagay Bondye kòmanse avè w. E pou tout moun rann yo kont ke c'est de l'Éternel que cela est venu. Pou tout moun rann yo kont ke ou gon Bondye ou menm. Menm si manman w te legliz, moun pa t wè gwosè Bondye sa nan vi l. Men ou menm, lè moun ap gade w, se pou yo di tèt yo, entèl gen Bondye pa la pa. Sa pa konn rive w tande yon moun k ap pale, ah, entèl, pou kote l soti la, l gen Bondye pa la pa. Kòmsi yo ba w yon Bondye espesyal pa rapò a sa w travèse. Byeneme frè m ak sè m yo, lè Bondye deside, li di m ap fè yon lòt wout ak yon moun, se ke plan an deja la. E m vle di a Doxa, e m vle w ouvri zòrèy ou gran pou tande m. Vèsè sa a, tèm sa a, se yon pwomès Bondye fè. Petèt m pa konn kiyès depi lontan k ap sèvi Bondye, men ki sèvi l nan yon dimansyon ke Bondye pa satisfè. Byeneme, èske n konnen ke Bondye se yon Bondye jalou? Gen envestisman Bondye fè nan vi nou, Bondye pa satisfè de rezilta yo anpil fwa. Dèfwa pou gwosè kantite onksyon, gras Bondye envesti nan vi w, rezilta ou bay la mèg. Dimansyon adorasyon an twò ba. Jan w sèvi l la, kòmsi li, ou sèvi l nan yon dimansyon kote li t ap tann plis paske l envesti plis. Men sa Jezi di, y a mande anpil ak moun yo te bay anpil. E gen nan nou k chita la, byeneme frè m ak sè m yo, Bondye ap mande nou anpil paske Bondye ban nou anpil. Bondye ban nou anpil paske gen nan nou pa gen mikwo, men lè n met ajenou pou n lapriyè, dèfwa nou rale syèl la desann. Lè n priye ak yon moun ki malad, moun nan santi gen yon bagay ki travèse l, doulè a pa menm jan, sa vle di Bondye envesti yon bagay. Byeneme, pa gen pyès nan nou k chita la a Bondye pa fè envestisman andan nou. Pa bliye, Bondye pa konn envesti yon kote pou l pa mande. E tout sa Bondye envesti nan vi nou, se avè l li sèvi pou l deklannche yon bagay nan lavi nou. Bondye ban m don de predikasyon, siksè m depann de predikasyon. M mèt te aprann, kèlkeswa sa m te aprann nan inivèsite, kèlkeswa kote m te aprann li an, lavi m p ap depann de li. Bondye envesti yon bagay, siksè m dwe depann de sa Bondye envesti andan m. Tande byen, Bondye ap tann doksa nan yon dimansyon. E l fè l yon pwomès. E m ta renmen n pèse dimansyon pwomès la. Ki pwomès li ye? Li di, Voici, je vais faire une chose nouvelle. E gon kote Bondye di, Ne pensez plus aux événements passés. Pou ki rezon? Paske gen bagay ki pase w nan lavi, byeneme, se de bagay ki ka kite de sikatris nan vi w e anpeche w avanse. Gen moun pa rapò avèk sa l travèse, li toujou ap reflechi sou sa l travèse. Li toujou ap reflechi sou move moman l pase nan lavi. Li toujou ap reflechi sou papa l ki pa t ba l afeksyon nesesè, moun ki te imilye l, moun ki te desann li, moun ki pa t wè avni nan li, moun ki pa t wè siksè nan li, moun ki pa t janm kwè l ka reyisi. Epi Bondye di, tande byen, ne pensez plus aux événements passés. Wi, yo te imilye w, wi, yo te jete w, wi, yo pa t bezwen w, il fut un temps. Mais voici, je vais faire une chose nouvelle. Ce qui est passé, passé. Yo fini. E gen bagay, byeneme, fò w dakò w kite yo dèyè. Fò w dakò w divòse ak yo. Gen bagay ou te viv, byeneme, se du passé. Gon wont ou te fè m, an verite ou pa ka fè m ni ankò. Fò w dakò, byeneme, se du passé. E Bondye raple ak doksa, move enpas yo, ou pase yo deja. Gon kote nan Bib la, m kwè dans le livre des Psaumes, li di, les jours de ton deuil sont passés. Menm si ou wè doulè a vin pi rèd, ou p ap mouri. Paske jou ou te mouri a pase deja. E gen jan Satan rate w, li kite yon gou pou l montre w ke m toujou la, m ap pran w kanmenm. Men pa enkyete w, sa k avè nou an pi fò ke sa k avèk yo a. Bondye fè w yon pwomès, Bondye di l ap pral fè lòt bagay avè w. M pa konn èske doksa prè pou sa Bondye pral fè a. Men sa Bondye pral fè a, l ap gran. Pou ki rezon? Nou gen yon Bondye ki grandyoz, tout sa l fè gran. Tout sa l fè se gwo koze. Yon Bondye wololoy. Lè l ap aji, byeneme, se gwo bagay nèt li fè. Li di, voici, doksa, je vais faire une chose nouvelle. Mentnan, se yon pwomès. Pouvi ke se yon pwomès li ye, pou w kwè nan pwomès la, paske doksa yon ti jan tyèd tyèd pa rapò a pwomès sa Bondye fè l la. Nan yon ane ki anonse tout desepsyon sa yo, nan yon ane ki anonse tout movèz nouvèl sa yo, epi w tande Letènèl dèzame, le Roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le Dieu de toute la terre, sa doktè di deja sou lavi w, sa avoka di nan dosye a deja, epi Bondye parèt li di, voici, je vais faire une chose nouvelle. Ou te sipoze pèse dimansyon pawòl sa pou l di, oh wi, Bondye konnen m la. Si Bondye nan sikonstans sa ka pale nan dosye a jan l pale a, si l ka voye yon tèm konsa pou beni m, pou edifye m, se ke l konnen m la. Li konnen m egziste. Li konnen m nan doksa. E l prepare pawòl pou mwen. Tèks la di, je vais faire une chose nouvelle. Se sa l di. Mentnan, ann ale, pouvi ke se yon pwomès. Jeneralman, lè yon moun fè yon pwomès, ou gen dwa pa kwè nan pwomès la. Sa ka rive. Men gen de eleman ki enpòtan pou nenpòt moun yo fè yon pwomès, pou kwè nan pwomès la. 1, se kredibilite moun ki fè w pwomès la. Ah, donk sa va la. Èske n ap preche avè m? Se kredibilite moun ki fè w pwomès la. Gon moun ki fè yon pwomès, ou konnen kèlkeswa jan sa ye, sa l di a, l ap fè l. Bon, kounye a, youn nan kesyon m ta poze anvan m kontinye byen rapid, èske Bondye k fè w pwomès la, ou pa konnen l se yon Bondye kredib? Bondye kredib. Moun ki di, je vais faire une chose nouvelle, li se yon Bondye kredib. Sa vle di, lè l di l ap fè yon bagay, li fè l. Ce que sa bouche a dit, sa main l'accomplira. Sa vle di, Bondye gen kredibilite ase pou te kwè. Bondye gen kredibilite ase pou te kòmanse danse. Bondye te gen kredibilite ase pou te kòmanse chante yon kantik nouvo. Paske moun ki fè w pwomès la, li pa konn pale mete chita la. Lè l pale, li aplike sa l di a à la lettre. Se yon Bondye konsa w genyen. Bondye kredib. Donk sa, Bondye kredib. Moun ki fè w pwomès ke l pral fè yon lòt bagay la, l kredib. Dezyèm eleman ki dwe kwè, ki dwe fè w kwè lè yon moun fè yon pwomès, se ke moun ki fè w pwomès la dwe fidèl. Tande, èske Bondye m ap sèvi, w ap sèvi a pa yon Bondye fidèl? Li kredib e l fidèl. Sa vle di lè l di yon bagay, menm si loraj, mèsi byeneme, menm si loraj ap gwonde, menm si lè l di yon bagay, menm si letan ap pase, sa l te di l ap fè a, l ap fè l. M pa konn konbyen moun ki kwè ke sa Bondye te di w la, l ap fè l. Men m vin di w nan midi sa a, sa Bondye te di a, l ap fè l. Menm si w wè ane a pase, sa l te di a, l ap fè l. Menm si w vin pi mal nan sitiyasyon an, sa l te di a fè a, l ap fè l. Pou ki rezon? Paske se Bondye ki te di l. Sa l di ak bouch li, l fè l ak ponyèt li. E gen bagay lè Bondye di l, ou konn sa l fè? Li mete so l sou li. Li di, Ainsi parle l'Éternel, Israël, voici je vais faire une chose nouvelle. E mwen k di m pral fè l. Golyat pa ka anpeche m fè l. Farawon pa ka anpeche m fè l. Gade, les fils d'Anak pa ka anpeche m fè l. Gade, gade, lamè wouj pa ka anpeche m fè l. Jeriko pa ka anpeche m fè l. Se mwen k di m ap soti avè w ann Ejip, m pral Kanaan avè w. Sa m te di m ap fè a, m ap fè l. Tande m byen, byeneme frè m ak sè m yo. De eleman sa yo, se de eleman ki pou fè di w, men pou respè w gen pou doktè a, ou pa ka di doktè w manti pou respè w gen pou li paske se yon syantifik. Men lè w chita sou de eleman sa yo, ou dwe di tèt ou, kèlkeswa jan sa ye, sitiyasyon m dwe chanje. Lavi m dwe chanje. Maladi sa a dwe geri. Wont sa a, opwòb sa k kouvri m nan dwe disparèt. O non de Jezi m ap sèvi a, jan bagay la ye a, l pa ka ret konsa. Gon bagay kanmenm ki pou fèt. Gon jan m te antre ladan l, men Bondye gon plan pou l fè pou l mete m deyò ladan l. Paske se Bondye l rele. M vle w konprann, byeneme, lè Bondye di l pral fè yon lòt bagay, gade, ou sipoze prepare w pou yon lòt bagay. Sa vle di m vle prepare mantalite Doxa, chak moun ki nan Doxa pou konprann ke lè Bondye di l pral fè yon lòt bagay, paske kisa tèks la di? An bon kreyòl, se yon lòt bagay m pral fè. Sa vle di sa w te konn viv yo pa anyen. Men kite m eksplike w kontèks la. Bondye soti ann Ejip avèk Izrayèl, nou tout konnen tout dega Bondye fè pou l mete pèp la deyò, 10 plè d'Ejip, ou konprann, kraze, touye, brize, gade, ranvèse pi gwo sivilizasyon ki te genyen. Gade, kounye a pèp la twouve l a Babilòn, Mentnan yo dan lesklavaj, Bondye di gade, wè kote w ye a Babilòn nan? Se yon gwo eta, se yon gwo peyi, se yon gwo wayom, se yon gwo pwisans, sa m te fè ann Ejip la pa anyen. Ah, donk sa p ap ede m preche. Ou sonje sa Bondye fè ann Ejip? Tout dega Bondye fè ann Ejip. Li di gade, yo, gade, pou sa w fè, m kondwi w a Babilòn, pa gen pwoblèm. Ou sonje sa m te fè ann Ejip la? Li pa anyen. Voici, je vais faire une chose nouvelle. Sa vle di gerizon Bondye te ba w an 2002 a pa anyen. Ou pòt li te ouvri an 2014 la pa anyen. Gade, gade, dosye w te gen nan imigrasyon Bondye te trete l la pa anyen. Voici, il va faire une chose nouvelle. Sa vle di sa m te fè yo pa kamarad sa m pral fè ankò. E moun ki di sa, li konn fè. Li te fè. Li te fè. Moun ki di sa te fè. Li te fè nan lavi w deja. Moun ki di sa, ou ka temwanye pou li ke l te fè. Ou ka fè djòlè pou li ke l te fè. Ou ka pale anpil pou li ke l te fè. Enben li di l te fè, li pral fè ankò. E sa l voye di Doxa wi, m te fè. E silvouplè, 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 pa panse a sa w pase deja. Se sa wi Bondye voye di w. Ne pensez plus aux événements passés. Pa reflechi avèk yo. E gon kote ou konn sa tèks la di, li di, ne cherchez plus à les comprendre. Pa menm chèche konprann yo, pa pèdi tan w nan sa. Kòmanse prepare w, rantre nan mòl, achte pi bèl rad la, paske w gen yon aksyon de gras pou fè. Ah, donk sa pa la. Sa pa la non. Donk sa pa konprann sa m ap di l la non. Ou gen yon aksyon de gras pou fè. Ou gen yon kantik nouvo pou chante. Ou gen yon nouvèl dans ou pral bay. Paske Letènèl va faire une chose nouvelle. Nouvo, nou gade, gade, nouvèl viktwa, nouvèl gerizon, nouvo temwanyaj. Konbyen moun ki dakò pawòl sa, hein? Gade, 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 gade. Tande byen. Nouvèl viktwa, nouvo temwanyaj. Nouvèl dans, nouvèl adorasyon, nouvo lwanj. Tout sa m pral fè pral tou nèf, paske Letènèl pral fè yon lòt bagay. Men tande m byen, tande m byen. Gen twa eleman lè Bondye fè pwomès pou konte sou yo. Twa eleman sa yo ekstrèmeman enpòtan. Paske Bondye konn pwomèt yon bagay, sa Bondye pwomèt la, epi w gade anpil ane ap pase, anpil jou ap pase, epi w gade pa gen anyen k fèt, epi sa konn fè w dekouraje. Sa eksplike ke gen anpil nan nou la ki te gen yon rekèt, epi nou te kòmanse fè l byen pwòp avèk zèl. Ou pa remake w diminye ladan l? Pandansetan l poko menm akonpli. Li poko menm egzose, epi w diminye ladan l. Sa w konnen k pase? Daprè ou menm, lè w ap fè rekèt la, Bondye pral reponn ou rapid. Kòm Bondye pa yon Bondye, tan pa vle di anyen pou li. Paske un jour c'est comme 1000 ans devant le Seigneur, et 1000 ans c'est comme un jour. Sa vle di kisa? Lè Bondye deside fè yon bagay, yon bon maten li ka leve, li just fè l. Bondye pa reflechi an fonksyon de tan, kòmsi tan w genyen, ou konprann, pou ap di ok, nan ane 2025 la, men sa m vle fè. Bondye pa reflechi konsa li menm. Bondye gen pwòp kalandriye l. E lè l ap fè yon bagay, sa fè youn nan bagay ki enpòtan, byeneme, depi se Bondye ki te di w yon bagay, ou sipoze mete nan tèt ou, Bondye ap akonpli sa l te di a. Kounye a, ban m poze yon kesyon, kiyès nan nou Bondye te pale ak nou parapò a sitiyasyon n ap travèse jodi a? Kiyès nan nou Bondye te di yon bagay, li te di m p ap abandone w malgre difikilte yo? M p ap lage w, malgre jan sa ye, m p ap abandone w. Malgre jan w wè bagay la rive nan nivo l rive a la, mwen m la, m la, m la. M anba kòp. M la, m nan do w, ou pa bezwen pè. Gon kote ou konn sa pawòl Bondye di, m kwè pastè te preche sou vèsè sa a. Li di, pa piga w pè anyen. Pa pè yo, pa pè yo. Li di, gade, menm lè w ap mache nan dife, m la. Lè w ap travèse gwo dlo yo, m la. Piga w pè anyen. E youn nan rezon ki fè w pa dwe pè anyen, paske non sèlman m la, m renmen w tou. E si m renmen w, pa gen moun k ka touche w. Ki moun k ap kanpe la, l gen madanm ni pou l kite yon moun ap frape madanm ni an prezans li? Kèlkeswa nèg sa te gwo nèg, gon bagay k ap anime w la, ou pa bezwen wè gwosè, ou pa bezwen konn longè moun, w ap rantre nan bay kout ou paske yo manyen madanm ou. Men, tande, Bondye di, paske m renmen w, ou pa bezwen pè yo. M ta renmen di a yon zanmi nan dok sa, ou pa bezwen pè yo. Menm si w wè y ap atake w, ou pa bezwen pè yo. Paske gon moun ki renmen w, li la pou l defann koz ou. Tande m byeneme, twa eleman sa yo rapidman, ann ale. Lafwa. Lè Bondye pwomèt yon bagay, w ap bezwen lafwa. Pwomès Bondye yo menm, lè Bondye pwomèt ou yon bagay, lafwa enpòtan anpil, byeneme. Pou ki rezon? Lafwa se yon eleman kle pou w kapab jwi les promesses de Dieu. Tande byen, kisa lafwa fè? Lafwa pèmèt aske, lè w gen lafwa, lè Bondye pwomèt ou yon bagay epi w gen lafwa, lafwa fè w ka kwè nan moun ki fè pwomès la. Tande byen. Ebre chapitre 11 vèsè 11. Tande, lafwa fè w kwè nan moun ki fè pwomès la. Se Bondye ki di l, pa gen pwoblèm. Bondye fin di l, pwen. M pa gen yon pa m ap fè, m pa gen anyen m pral fè, m pa gen anyen m pral regle ankò. M kwè nan sa Bondye di a, epi se fini. Ban m ba w yon ti eksperyans lafwa. M sonje lè m bwè pwazon, m fin bwè pwazon an, epi doktè pa bay espwa ke m ap viv. Epi nan sware pandan m lopital, menm toujou gen sewòm nan men m, bay sa yo, se de temwanyaj ke nou konnen deja. Epi pandan manman m lopital la avè m, manman m di m li wè yon moun ki parèt kote l, pandan l bò tèt kabann mwen, paske se la l toujou ye avè m, pi pwòch mwen. Li di l wè yon moun ki parèt sou li ki di l, pran pitit la al avè l. Byeneme, yon moun ki bwè asid batri, nou tout konn sa k asid batri, epi pou li dòmi, l wè yon moun di l pran pitit la al avè l. Lè l leve nan maten, l di, m pral avè w wi. Epi m te gen yon gran frè m ki la, ki pa konvèti. Kisa w ap pale konsa? Al avè l ki kote? Yon moun nan men doktè. Ou pral avè l pou al fè kisa? Pou al pran moun yen, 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 vin fè bri nan tèt li nan priyè? Kite l nan men doktè. Paske se nan men doktè l ye. Moun sa a, frè m nan, nan kisa l kwè? L kwè nan doktè a. Kisa doktè a fè pou mwen? Li just met yon sewòm, se fini. Li di chak fwa l fini, met yon lòt. Jiskaske l mouri. E m tande a zòrèy mwen. Men manman m gon moun ki vin di l nan sware, pran misye al avè l. E l leve nan demen maten, li di pitit mwen, m p ap ka al avè w san lafwa w. Èske w kwè Bondye ka geri w? M di wi. Li di, pouvi ke w kwè Bondye ka geri w, pitit mwen, ann ale. Li fè rele yon machin pou li, li pran m, l al avè m. Priyè maten, priyè midi, priyè aswè, priyè, priyè. Se ou menm ki konprann lè w priye se yon jwèt ou fè. Priyè, m pa t ka leve mache, m pa t ka pale, m pa t ka fè anyen. Pandan priyè ap fèt, priyè, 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 m leve, m mache pou kont mwen, m pale nòmalman, epi men mwen jodi a. Se pa doktè ki fè sa. Se paske, tande byen, moun ki di manman m pran misye al avè l la, li te gentan gen pwovizyon pa l. Li te gentan gen plan pa l. Byeneme, m pa konn kòman yon kretyen fè dekouraje lè bagay yo parèt difisil. Paske youn nan grenn bagay ou bezwen konnen, depi Bondye te pale avè w, menm si bagay la ap dejenere nèt, kite l gate nan men Bondye. Paske si l gate nan men Bondye, Bondye ka ranje l. Si se nan men l li gate, l ap ranje l. Si se nan men l bagay la dejenere, l ap ranvèse lòd dè choz pou l nòmalize l. Kite sitiyasyon konplike nan men Bondye. Dayè, Bondye se yon Bondye konplikasyon. Dayè, youn nan spesyalite Bondye se ka konplike yo. Lè bagay la konplike a, Bondye pran plezi l menm pou l entèveni. Ou pa wè sa l fè? Laza malad, yo voye chèche l, l al pi lwen. Laza mouri, l tann 4 jou. Il est le Dieu des cas compliqués. M pa konn nan ki sitiyasyon ka w la konplike. Men Dieu est le Dieu des cas compliqués. Sa vle di misye se yon spesyalis nan domèn nan. Lè sitiyasyon an konplike, ou pa wè ni wout ni chemen pou pase. Menm jan otè a chante, l di, lè tout baryè ak pòt fèmen, nan pwen wout pou m pase. Lè tout espwa sanble fini, mete nan jwèt pou Bondye. Lè sa w wè Bondye entèveni, e lè l entèveni ou mèt gen espwa. Paske mesye sa depi l pale nan yon dosye, l ap chanje sa. Konbyen moun ki kwè pawòl sa? L ap chanje sa. Lafwa, byeneme, li se yon eleman kle pou kwè nan pwomès la. Lafwa se yon eleman enpòtan pou kwè nan moun ki fè pwomès la, nan fidelite moun ki fè pwomès la. Donk, Bondye fè Doxa yon pwomès, li di l pral fè yon bagay nouvèl, paske tande byen, Bondye pa konn pale pou granmesi. M ba w garanti, gen nan nou la k ap temwanye. Gen nan nou la k ap temwanye kanmenm, wi. Gen nan nou la k ap di yon bagay, w ap wè yon bagay nou pa t janm wè avan, non. Bondye pa konn fè yon tèm pou yon legliz, kòmsi pou ane a pase, nou just pale, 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 epi tout bagay fini. Non! Gon bagay Bondye ap fè. E li vle, li gade, li vle, li vle, li vle konfòte w nan sa l pral fè a. Epi lè l fè l, pou w ka di wi, sètènman, se Bondye ki fè sa. Gen bagay nèf, wi, k ap fèt bò isit la. M pa konn sa l pral ye. Men youn nan bagay m swete, m espere Bondye ban nou, Bondye ban nou yon espas waw. M pa konn kote l ap soti, kòb la ap soti. M pa konn kote milyon ap soti. Men m espere se demach Bondye. Demach pa l. Bondye ap fè yon bagay kanmenm. M ta renmen konfòte yon moun, rekonfòte yon moun pou m di l, Bondye ap fè yon bagay nan sa w wè a. Nan jan w ap viv la, Bondye ap fè yon bagay kanmenm. Se li k di l, je vais faire une chose nouvelle. Pwomès sa pa pou lòt legliz yo, li pou Doxa. Paske se nan Doxa y ap preche l. L'Éternel va faire une chose nouvelle. Gen moun l ap fè yo pran pwomosyon nan travay yo. Gen moun l ap geri de maladi yo. Gen moun l ap al nan imigrasyon, l ap ouvri dosye yo. Gen moun l ap bay yon temwanyaj kanmenm. Gen moun l ap bay pitit tou. E pa nan ka pa m nan, non. Gen moun l ap bay pitit. Gen moun l ap fè yon lòt bagay. Gen moun gade l ap chanje yo djòb. L ap fè yon bagay kanmenm. Gen moun l ap fè ka chante, k ap ka chante nòmal. Gen moun l ap fè ka priye kounye a. Ti priyè 3 minit yo bay, sa ap fini. Lè w kòmanse priye, se do w pou yo bat, pou yo di w sispann. Il va faire une chose nouvelle. Gen moun ki te gen dosye kèlke pa. Letènèl prale epi l ap efase tout bagay. Il va faire une chose nouvelle. E sa m di w la, c'est de l'Éternel que cela est venu. Lè Bondye pale, se wi e amèn. Dezyèm eleman, byen rapid, ki ka fè w rete nan pwomès la, pou jwi pwomès la. Dezyèm eleman, aprè lafwa, se lapasyans. Lè Bondye pwomèt ou yon bagay, w ap bezwen pasyans. Pa bliye, m toujou di sa bò isi a, tout betiz ou wè Abraram fè a, se yon mank de pasyans. Men, m konprann Abraram tou. Paske predikatè ki gen mikwo tankou m yo, tankou pastè Bob, frè Philippe, lè n ap pale, frè Philemon, n ap pale, nou di Abraram pa t ka tann. Men se 25 an, wi, mesye a pran, l ap tann yon pawòl Bondye di l. Byeneme, pou Bondye, vin jwenn ou, l di w men sa l pral fè. Epi sa Bondye di l ap fè a, gade, 25 an. Anvan w jije Abraram pou di Abraram pa t sipoze fè sa. Men, se Bondye ki te di l sa, e lè Bondye di l sa, misye drese yon otèl, epi l fè sakrifis bay Bondye. E apre Bondye fin pale, gen yon nyaj ki kouvri bagay la. 25 an. 25 ane l ap tann pwomès la. E pandan pwomès la pa ka vini an, l al nan Aga. Yon pwoblèm pasyans. Paske kisa pasyans la fè li menm? Ban m ba w sa pasyans la fè. Pasyans la pèmèt aske ou tann akonplisman pwomès la. Menm si l ap pran tan, men w gen yon kapasite pou tann. Se sa fè m ap mande w kote w chita a. Lè w ta vle febli pa rapò a sa w ap travèse a pou fè lèd, di Bondye ban m pasyans, ban m pasyans, ban m pasyans. Jèn fi mande Bondye pasyans, mande l pasyans, di l pasyans. Jèn gason mande pasyans. Gen bagay ou pa dwe tonbe ladan yo, di Bondye ban m pasyans. Paske ou te pwomèt mwen yon bagay. Sa w te pwomèt mwen an se yon lòt reyalite lavi ap ban mwen. Gen nan nou sa Bondye te pwomèt nou an, nou p ap viv li an reyalite. Lavi a ofri nou yon lòt reyalite. Bondye pwomèt nou l pral kèlkepa avèk nou, men lavi a fè yon detou avèk nou. Se pa reyalite w ap viv. Men olye w al nan konpwomi, olye w al nan konpwomisyon, olye w al fè lèd, di Bondye ban m pasyans pou m tann ou. Paske tout moun ki tann Bondye, lè Bondye entèveni, byeneme, Bondye fè gwo bagay nan vi l, wi. Mande Bondye pasyans pou w rete tann li. Paske lè Bondye pale avè w, Satan kòmanse l travay tou. Imedyatman Bondye pwomèt ou Satan ap travay, l ap vin ofri w, l ap pot ba ou. Men, byeneme, jeneralman, sa Bondye te di a, w ap wè Satan pot bagay ki sanble avè l pou ka detounen w. Tande byen, la parole de Dieu klè nan Matye chapitre 4, Jezi fin jene l grangou. Satan pwopoze l fè wòch tounen pen. Men lè Jezi soti nan tantasyon an, kisa tèks la di? Tèks la di, dè zanj vini, yo sèvi l. Kisa Satan te pwopoze l? Manje. Lè l refize manje a, dè zanj vini, yo sèvi l. Sa vle di, kanmenm, byeneme, sa Bondye te di a, m santi pou m di sa pou yon moun, wi, sa Bondye te di a, l ap fè l kanmenm, wi. Menm si w tande nèg pran pòz se yo k tou pwisan, pran dekrè, pran bagay. Dayè, m t ap di sa avèk yon zanmi dènyèman. Alò, pou Bondye pèdi tan l, li fè w vwayaje sou yon fèy kaye. Fèy kaye ou soti yon dok. Kòman moun vwayaje lontan? Se anvlòp jòn ki nan men moun, wi. Randevou, wi. Bondye fè w vwayaje sou yon fèy papye. Alò, Bondye sa, mesye. Yon fèy papye, epi pou moun konnen yo ka detounen w. Epi ou menm ou kwè vre, gen moun ki pa vin legliz, yo pè. Gen moun ki pa vle al travay, yo pè. Men, se yon desepsyon. Paske Bondye pa ka vin mete w la pou l lage lavi w nan men nenpòt moun, nenpòt ki jan, non. M pa di pyès moun pa pran prekosyon, men ou pa ka gen yon Bondye ki fè gwos. Dayè, menm si mwen menm m ta deside fè yon bagay, men ou menm ou pa dwe fè sa. Paske ou menm, se mirak ou la. Se yon mirak, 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 mirak avèk gran M. Gen moun li te gen yon papa, yon papa ki te pèdi tan, fil papye, depanse kòb. Men ou menm, ou menm, se yon mirak ak gran M. Menm si tout moun pè, men ou menm, ou dwa di, menm jan otè a, je ne crains rien. Paske Bondye pa konn kòmanse yon bagay pou l pa fini l. Depi Bondye kòmanse yon bagay, m ba w garanti l ap fini l. Depi Bondye te pwomèt yon bagay, sa l te di a, l ap fè l. Sèlman m ap mande w pasyan. Pa kouri. Bondye pwomèt ou l ap vin avè w, ou mèt tann, etidye, se lekòl ou ye, etidye. Bondye ap vin avè w kanmenm. Bondye di l ap leve tèt ou, l ap leve tèt ou. Se pa moun ki pale met la. Nan fanmi w, se Bondye. Depi yo wè w, yo wè w se yon lidè nan fanmi. Bondye ap fè sa l te di a. Pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm, entèl pase devan m, entèl, m te gen yon bèl avni pase l, jodi a gade jan l ap mennen, pa gen moun k ap mennen pase moun ki gen Bondye nan lavi yo. Ou pa ka gen Bondye nan lavi w pou di moun ap mennen, se ou k ap mennen. Paske moun nan gen dwa gen lajan, men l pa gen lapè. Li gen dwa gen lajan, li pa gen lajwa. Li gen dwa gen lajan, men dyab ka manje l. Men o non de Jezi, m pa gen lajan, oubyen m gen, m pa bezwen konnen. Men an verite, demon pa ka fè sa yo vle ak lavi m. Paske m kache anba san lanyo a. Ou dwe konprann sa, byeneme, pou ke ou konnen w ap sèvi yon gwo Bondye. E se gwo Bondye sa k di w, je vais faire une chose nouvelle. Ou gen warning nan men w deja. Nan travay kote w ye, y ap menase w. Men Letènèl a di, il va faire une chose. Twazyèm eleman. Pou nou fini, se la pèseverans. Kontinye pèsevere. La pèseverans, kontinye pèsevere. Paske kisa pèseverans la fè? Pèseverans la se yon eleman ki pèmèt aske ou fè fas ak tout obstak ki presede pwomès la. Ou kwè n sezi sa m di la yo? Lafwa fè w kwè nan fidelite moun ki fè w pwomès la. Pasyans fè w ka tann akonplisman pwomès la. Men pèseverans, kisa l fè? Pandan Bondye fè w pwomès la, gen yon ekip obstak ki vini avan akonplisman an, epi pèseverans la fè w kanpe djanm malgre obstak yo w ap avanse. Sa vle di, menm si mwen kontre pwoblèm, gade, ou konn sa Bondye di avèk pèp Izrayèl, m pral Kanaran avè w. Men anvan Bondye rive Kanaran, byeneme, gen lamè wouj. Anvan Bondye rive Kanaran, gen dezè a. Anvan Bondye rive Kanaran, gen Jeriko. Anvan Bondye rive Kanaran, gade, gen les fils d'Anak. Yo tout yo la. Yo sou wout la. Y ap anpeche Izrayèl avanse. Men Izrayèl kontinye avanse. Paske se Bondye ki te di yo l ap mennen yo la. M vle di w aprèmidi a, byeneme, menm si w wè bagay yo vin pi mal, Bondye te di w l ap rive avè w nan tèl andwa. Kote l te di l ap rive a, l ap rive kanmenm. Loraj mèt gwonde, gade gwo van mèt soufle, moun k ap veye m nan, se Bondye l rele. Ke Bondye beni Doxa. Ke Bondye beni Doxa. Ke Bondye beni Doxa. Ke Bondye beni Doxa. M poko santi legliz la. Ke Bondye beni Doxa. Ki fè Doxa gwosè pwomès sa a. Voici, il va faire une chose nouvelle. Ke Bondye beni Doxa, mwen di. Gade, gade, m ap di ankò, ke Bondye beni Doxa. Gade, ce Dieu qui va faire une chose nouvelle nan legliz sa a, ke Bondye beni Doxa. E ke moun ki nan Doxa konprann sa. Se Letènèl ki voye yo di yo sa. Li pral fè yon lòt bagay, nouvèl dimansyon, nouvèl gras, nouvèl onksyon, nouvèl gerizon. M pa konn nan ki sitiyasyon pa w la ye, gade, tout sa k pral fèt nan lavi w, se de bagay tou nèf. Qu'il en soit ainsi, au nom de Jésus.